Nou sou beton an. Yon sèl randevou, demen madi 18 me 2021 an, se sou beton an, nan mitan pèp la, bò kote popilasyon an. Nou pral di, nan non sektè demokratik e popilè a, nou pa vle referandòm malatchong, nou pa vle eleksyon malatchong. Konstitisyon an klè kou dlo kòk. Manda Jovenel Moïse fini depi 7 fevriye 2021. Moman an rive pou konstitisyon an respekte. Nou pa nan negosyasyon, nou pa nan koabitasyon avèk asasen, avèk kriminèl. Phtk, sispann bay manti. André Michel pa gen biznis Sendomeng. André Michel pa gen biznis nan okenn peyi sou latè. Tout moun konnen André Michel ap travay kòm avoka nan peyi Dayiti. Men yo konnen tou, nan non sektè demokratik la, avèk sektè demokratik la, n ap batay pou nou retire Ayiti anba grif phtk. Mwen poko janm chèf nan vi m. Mwen poko janm jere lajan leta nan vi m. Dakò, kòb Petro Caribe a, se nan men phtk li ye. Sispann fè divèsyon, mwen pa gen biznis nan okenn peyi, mwen pa gen biznis Sendomeng. Randevou a sou beton an demen madi 18 me 2021. Nou pa vle referandòm pèpè, nou pa vle.